Yes, yes, zanmi m, kòman w ye? Mwen konnen ou te bezwen yon kit serigrafi. So, nenpòt kote ou ye nan peyi a, w ap gen chans jwenn kit sa byen rapid. Nou gen yon nouvo espesyal la. Nan espesyal sa, w ap jwenn screen, teflon, raklèt, plastizòl, planchèt, emilsyon, ponp. W ap jwenn tout bagay pou enprime may ou nan kit sa. Kit sa pa chè. Si w an Ayiti, w ap sèlman peye l yon afè de 6250 goud. Si w an Repiblik Dominikèn, w ap peye l yon afè 4700 peso. N ap fè w jwenn li byen rapid. Nou bay sèvis livrezon kèlkeswa kote w ye nan peyi a oubyen nan mond lan, kèlkeswa kote w ye, nou bay sèvis livrezon, n ap fè w jwenn li byen rapid. Kit ou te Okap, Senmak, Jeremi, Jakmèl, Kwadèboukè, Santo, e Dèlma, Kafou, kèlkeswa kote w ye an Ayiti, n ap kapab fè w jwenn li, kèlkeswa kote w ye an Repiblik Dominikèn, n ap ka fè w jwenn li. Ekri nou nan nimewo sa w wè ki parèt sou ekran an, rele nou epi n ap fè ou jwenn pwodwi w la.